w se yon nèg konsa w ye menm. Poukisa w pa vanyen menn lè m sou plas la avè w la menn? M pale yon bagay avè w, aprè sa w Mwen menm sa w ap di a m pa konn bagay sa w ap di a non frè. Yo, frè. E paske m prese la, m gon bagay m pral fè, men m ap rive sou ou. E si w pa t prese, sa w t ap fè? Non, m ap kraze figi w. Ou wè, ou wè ti dam nan di sa. Ou wè si e li ki te kwaze avè w la, li t ap tou kraze l yon fwa. M pa ka fè nou youn. M ap tann nou nenpòt lè n ap vini. M ap tann nou nenpòt lè n ap vini. Bay tripotay sa. Degaje nou, m ap tann nou. Bay tripotay sa fò. Degaje nou, m ap tann nou. M ap tann nou. Ebyen m ap kwaze avè nou tou wi. Bon, e pa misye bon, mwen demare. Sa l pale, sa l pale demare. Misye pa konnen mwen ki bon. Gade kaka mesye. Al kipe yo non. Moun fou k ap mache. Lanmou trayi amitye vre. Moun fou k ap mache. Misye gentan pa ka site non. Ebyen lè m te di misye pa patnè w la, misye patnè w l te ye, ebyen kounye a w ba yo. Sa k ap fè konsa? Oh, ki rèv sa m fè la? M pa ka dòmi pou m wè m nan yon rèv konsa? Sa sa vle di? Ah, rèv sa m fè a, se yon bagay pou m mande yon moun pou esplike m wi. Oh, Sablezo, m konnen se yon bon patnè m ye ki konn bagay yo byen. Fò m al kot Sablezo wi, pou misye ka esplike m bagay sa yo. Oh, avan m soti tou, fò m al woze devan lakay mwen. E m al pran Mesye. Ah, sa ti blòdè konnen pou l fè m. Fò m fè misye peye pou jere. Fè misye peye pou jere. Li poko janm konn kote l pran la. Non, fò m fè misye peye pou jere. Si m fè yon pa, m pa ta kontre avè l. Si l te ka ede m avè m. Yo, jan la frè. Yo. Bon, nou poze frè. Lakay ou m ta rive la menm. Bon, jodi dimanch menm, ou gentan nan lari menm, lakay ou m pral la menm. Sa e baz mwen ye monchè, m toujou poze la, byen trankil, byen dousman la. Yo. Ti van, ti van m la, wè sa m Depi semèn nan menm, m gen bezwen w menm, men m pa t vle sou telefòn pou m pale avè w. Sa w di m la? On pwoblèm m gen la menm, m konnen e on gran w ye nan katye a menm, e sèl ou menm ki ka ban m on solisyon. Pale monchè, pa gen solisyon an la. Monchè menm, gen nou 3 bon zanmi menm. Men nan 3 bon zanmi an gen youn ladan yo ki gen madanm li menm kòmsi ki gen je sou mwen menm, ou konprann? Ah m konn sa deja papa, ou menm, ou pa nan tenten. Non, ou konnen menm. M gon jan pou ye menm. Misye gen, li gen madanm li, epi madanm li gen je sou mwen menm. Men kòmsi bagay menm, misye te gentan gen pwojè bagay pou l marye avèk fanm nan bagay menm. Ou kraze sa? Non, m pa kraze sa menm. Jis kòmsi. Pase bagay sa kon bagay konsa menm. M pran rad mwen pou m soti. M pap gade sa konsa non. Mesye, mesye, kòman m fè rèv sa? M pa ka konprann rèv sa non. M ap dòmi pou m wè lòt la baton l ap bat mwen. Non, m pap gade sa konsa. Ok, ok. Ok. Si w konnen lè w soti, ou kite kay ou, ou pa ka vini nenpòt kijan, fò w pran sou kabann nan. Ki pwoblèm sa w ap tann? Wouch, m pa ka tann ankò. M tèlman bezwen yon bon rezilta nan men bebe a, m poko janm ka wè. Paske bagay sa ban m pwoblèm. Fòk m jwenn yon solisyon avè l jodi a. Kè m ap bat fò. M anvi wè nèg la, epi tou yon lòt bagay ap domine m. Jodi a e dènye jou pou bagay sa pase nan tèt mwen. M fatige a bagay sa. Ala ti pitit la la menm. Yo, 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 sa byen zo blòdè pa m toutan, sa k ap fèt? Sa k genyen menm? Ah, ou konnen, ou konnen, ou konnen. Sa vle di m pa wè w menn, ou konnen m santi m chagren. Sa k genyen baz, sa k genyen menm? Monchè ou konnen, depi avan yè menn, depi apa depi lè n fin ale a m pa janm kwaze w ankò menn. Ah, bon ou konnen menn, bay travay monchè. Bay travay pa bay nèg tan. Ah, bay travay sa yo pa bay moun tan non men. Sa vle di m gen nouvo news pou ou menn. Nouvo story wi, sa w di m la. Bon m di w menn, paske ou konnen ou se yon nèg. Lè m gon bagay k ap pase m, lè m gon bagay se ou pou m esplike m, ou ap mete m nan limyè menn. Monchè, si ou konnen bagay sa, sa bagay mafya avè Chelo a menm. Ou konnen mwen bagay sa fè enpak sou mwen. Si m ta di w sa k rive menn, m ap dòmi menn, si w ta wè kòman m ka, m pa wè kòman m te ka esplike w sa, ou ka panse se vant mwen ki te plen. M reve m wè mafya k ap bat mwen lakay m ak baton nan dòmi menn. Ki tenten sa? Ah, m ap pale bagay serye avè w, serye w ap ri. Non, bon, gen de bagay, gen de bagay monchè. Gen de bagay kòmsi rèv la parèt komik menn. Monchè, se mwen pou ta di w, lè m leve, baz, ou wè lè m leve nan kabann nan, m se, wè lè m ap pou m leve, m se tout kò m rèd menn, m ap detire, m ap vire. Pou m ta di w kòman m santi m ap pran baton. Se pa. E, e kèk bagay misye al fè nou papa, paske w konnen nèg sa yo, nèg sa yo pa timoun. Monchè, mwen m konnen m sot nan yon gran lakou. Se sa fè w wè lè m leve ou konnen granmoun mwen toujou ap di m. Bon, misye, misye vre menn. Men, lanmou gaye abitye vre. Jan nou te, nou twa, nou te alèz menn. Bon, misye fin pran madanm mwen aprè sa pou l ta. Monchè, jan m ap gade a, li anfas mwen tou. Paske, ou wè m tèlman santi rèv la tèrib pou mwen lè m leve, se yon bokit dlo m oblije pran m al wouze devan lakay mwen anvan m soti. Paske bagay la m pa ka konprann li. Non, ou byen fè wi menn. Non, ou konnen granmoun yo toujou, ou konnen lè w pa granmoun, granmoun yo toujou ap di w, lè w leve la, lè w leve avan w soti, wouze devan kay la. Mwen m wouze devan kay la paske ou pa ka gen yon nèg bon patnè w, m pa wè sa k gen la pou misye te oblije ap gen plan sa pou mwen. Oh. Ay, ki tenten sa menm? Monchè, kòm m konnen lè yon bagay konsa pase, m toujou esplike w, ou toujou ban m konsèy, ou toujou di m men ki prekosyon pou m pran, men ki mezi pou m pran. Se sa fè w wè m vin kote w, m chache w, m gentan vire dèyè w, m pa t jwenn ou, sa fè w wè la m vin kote w la baz. Se pridan menn, paske menn yo, pridan menn. Men baz, kòman ou ka di m pou m pridan avèk nèg la? Paske, reflechi, mwen menm m konn nèg la e patnè m li ye, paske l pa montre m li gen anyen avè m. Men kòman ou konnen, èske m ka rive sou li, m wè l pou m pa salye l? Wi, ou ka salye nèg la, men ou konnen menn, yo, kòmsi, sa vle di w ap priye veye, tankou jan moun yo di, ou konprann? E fò, yo, fò pridan papa, paske menn, yo. Bon, ann kite lapriyè pran kantye. Depi avan yè vrèman nou pa pale, nou pa wè, nou pa pale. Ban m nouvèl ti demwazèl la w t ap pale m, ti zanmi w t ap pale m ou te genyen an. Manzè ki preokipe m konsa papa, ou vrèman pa la vre nan telefòn nan m ye menn. Monchè, m wè w lwen vre paske menm jan m konn jwenn ou an mwen m pa jwenn ou nan sans mwen konn jwenn ou an. Banm zen menm. Son bagay nou tap jere an prive, an sekrè. Epi, men m vin rekonèt nan menm baz la, nan 3 bon zanmi an menm, kòmsi m fè misye sekrè menm, nan nou chita, nou te vin, aprè ti dam nan vin kote m menm, li te sou plas la ansanm avè m epi tou. Misye vin parèt. Kounya m tou fè misye sekrè, m esplike l sa men. Sa w konnen misye fè? Misye tèlman blom, li rele misye, li di l sa. Anplis misye menm swiv mwen, l fè foto m menm li pot bay misye. E m wè nan moman la, e sèl ou k ka jere m. M bezwen yon bagay menm pou m detwi misye. Fò m detwi misye nan game nan. Ou gen lajan sou ou? A pa fè sa monchè, papa lajan wi men. Ou toujou mache avè yo a? A monchè m di w papa lajan monchè. Konbyen kòb sa ap rive ka koute nou? Sa pou nou. Pran kòb menm. 100 000 pèso sèlman. 100 000 pèso epi m ap jere w. Ou konnen nou menm nou pa janm konn avid monchè. Sa k genyen menm? Li sou la? 100 000 pèso. M toujou mache avè afè m monchè. A men e di li ye, ann fè l. Gen moun wè l non apa. Men fòk ou di m kijan pou m fè l menm. Bò lakay misye w ap tann li pou misye menm. Bò lakay misye. Konnen ou konn misye ap sòti bonè. Pa vre misye pa konn lakay misye. Bon m ka menm antre lakay misye m mete l pou li monchè. Sa w wè la. M ka manyen tout bagay pou m mete. Ou ka manyen l monchè. Ou pa fè anyen non plis. E lè l fin atè a, depi w wè l pran yon ti tan, e kòmsi se yon bonm li ye, eklate. Yo, e kò banm fake bagay non papa. E poutèt sa m rive sou ou, e m konnen ou bon nan zòn nan. Ou konnen m pa konn fè tenten. M ap ba w l konsa. Ya. Bagay koul cho l kwit m ba ou a. Byen jere may ou. Se pa yon cho non. Ou konn depi nou kote pa ka pa gen zen. Mwen avè l depi lè m te fin di w m te voye demand ba li a. Aprè sa nou pale, bagay sa yo, ou konprann? Men avè l m ap ekri la menm. Sa w di m la? Oh, bon, talè m ap fè w, Monchè, baz, mwen menm. M ap fè w tande vwa l menm, monchè. M kapab di w sa, baz. Mwen menm, m patnè w pou lavi, m p ap trayi w, fi pa ka divize nou, baz. Mwen menm, m patnè w pou lavi, menn. Wi menn, e avèl map ekri la yo. Ah monchè pa lagel non menn, bay manzè tout love li wi menn. M pral, Talè m ap eseye, m pral rele l. M pral rele l, m ap fè w tande vwa l menn. Ah, ben ok, paske m ta renmen. Yo, li rèd wi menn. Non, ou pa bezwen di m, ou gen bagay nan, ou gen bagay nan men w. Paske m te wè l, lè w te montre m foto a baz, ou gen bagay nan men w menn. Wi menn. Se, wè baz, se yon bagay pou aprann konnen, bon, tankou mwen menm ka, m konn kè m. Ou wè lè w gen madanm ou, gon seri de nèg, baz ou se ou, bon, sa k rive ou te ka pran ladan l. Fò pa kite l twò alèz avèk yon seri de nèg, paske nèg yo montre w yo zanmi yo pa zanmi w vre. Oh! Dakò. Ou resi vin tann mwen bonè men. Jodi a, e sa fè nou pran tanperati a konsa? Oh, e pa sa, ou mete m kanpe, ou konnen fi m ye. Ou mete m kanpe lè moun ap pase ap Si chak jou m vin tann ou bonè, men si jodi a ou resi. Fòk ou ka konprann mwen. An palan cheri, kòman? Men ou konprann sa, m anvi wè w, m te bezwen wè w anplis. Men mwen tou bebe, m konn sa. Bay sa blaze a ti blòdè sa, jodi a fò nou gon. M pot bon nouvèl pou ou cheri. Wi? Wi. Sa l ye la baby? Ou sonje m t ap pale w de yon patnè k vann yon bagay kòmsi nenpòt moun ki pale a bouch yo, depi w gen bezwen yon bagay la ou rive sou misye, misye voye w anlè. Wi, ou t ap pale m. M sot al, m sot al, m t ap al lakay misye epi tou m kwaze avèk misye sou plas sa. Sa k pase menm? Misye voye m klè menm. Misye vann mwen yon bagay la pou m tann pou misye. M achte yon ti poud nan men misye la menm. Pou m al tann devan lakay li pou li. E l di m pa gen bagay kòmsi pral gen manke non. M tann li pou kounye a la, nan 30 minit misye sòti, baton. L sòti nan moman m mete l la ankò, baton. Alo? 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 Kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? M anfòm. Kòman tout bagay ye pou ou malgre nou t ap ekri men fò m remande w yo paske kounye a e nan. Ou konnen tout bagay anfòm. Nou la, nou poze. Depi lè m rankontre w la, oh m santi kè m e vi m chanje wi paske chak jou m leve a kè kontan. M konn sa mwen m panse w pa t sou tè paske m pa janm tande w depi lè nou te fin separe lekòl la m pa janm tande w bay sa m panse w pa t sou tè. Bon, pandansetan, depi aprè m ap pale avè w, m pa janm mande w sa, ki bò w ye menm? M Chili. Ou Chili? Oh! Ebyen, n ap viv nan menm peyi wi la. Oh, Chili w ye tou? Wi. Chili m ye wi. Ki bò w Chili? Bon wè, tout moun, tout moun t ap monte avyon, mwen menm m te fè w monte l tou. Ou si se pa pa lanmè? Depi lontan, depi lontan mwen m di ou toujou ap fè moun ri. Ah, ou konnen. Ah, se, men a yon patnè m ki la, ou konnen. Nou pral vire la, nou pral ale. Paske misye te vin kote m lan pou n al fè yon bagay. Sa m konnen depi lontan ou renmen zòm. Depi lontan. Epi, apre sa, lè m rive lakay mwen, m a retounen pale. Anben ok, pa gen pwoblèm. Dakò, pòte w byen. Dakò, ou menm tou. M espere n pale yon lòt fwa. Wi. Ok. Salye manman mwen, tande. Dakò, m ap fè sa. Dakò. Ok. Ou byen fèt cheri. Paske se e nou menm ki pou mete yon solisyon nan bagay sa. Non, wè si tout fwa sa misye ban mwen an, li pa bon m ap retounen, m pito al chache yon lòt, yon lòt moun. Ou byen fèt cheri. Paske misye twò landjèz. L ap resi kite fwèl bouch li nan sa k pa regade l. Mèsi cheri, m kontan. Kounya n ap jwenn tout espas. Kounya m pa pè sa ankò. An palan cheri, mwen bon tout bon pou ou. Santi se kè m k ap dechire. Santi franchman m dekonstwonpe chak fwa m anvi tande vwa w epi mwen jwenn so okipe. Poukisa w pa ka kwè? Ke lavi demanti ou pa, se ou ke m jire. Paran te mèt ap ba w pwoblèm, pran tout tan yo plede joure. Pa bliye nou se de jèn, se nou menm ki pou fè desten nou pran lavi oserye. Epi travay pou fè demen, m ka konprann doulè w anpil, sa pa ka koz nou pa renmen. Ke pòv ke rich, lanmou toujou manifeste, m pa kwè lanmou t ap gen sans li si te pati sou bèl festen. Ann bay lanmou tout chans li, pou nou kite l fè sa l vle, sa bezwen gon ti dam, l ap pale avè l. bèl lodè yon bèl fanm. Li ap chaje tèt mwen. M di konsa, kit sa bezwen te pran yon bèl fanm ki pi bèl fanm pase m, ki pi bèl fanm pase m, pa gen pwoblèm ak sa. Depi moun ki nan vi m nan renmen m. Sa bezwen, si m pa avè w, moun nan pa ka renmen m ankò. Ey, wi, m kontan wè w. Chak jou pi bèl. Ou wè m bèl vre? M ap kase dlo wi. Ooh, met sa bezwen pase. Ou konn kiyès m ta renmen k pase la? Ti blòdè. Kòm nou pa bwè, se paske li pap pase. Non, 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 sèt fwa si m pa t ap al ret tann pou m met poud la pou misye. Pou n te ka al fè foto ankò, nan bon pozisyon sa nou ye a la, pou nou la t ap fè foto a, sa bezwen t ap mouri. Li t ap tou endispoze. Li poko geri non. Li poko geri. Mwen m geri paske m gentan jwenn moun pa m nan. An palan de sa, sa w manje menm? Ou konnen m poko gen moun ki pou fè sa. M ap tann ou. Twonpe m wè w. Sa vle di ou pa manje, gade ti vant li la. M ap tann ou. Ou konnen vi solo a on lòt vi. Kòm Eklezyas te di yon tan pou chak choz, m panse. Se tann m ap tann ou. M pa wè kilè. M panse yon jou tankou jodi a, ke n ap deplame m avè w. Mèsi. Sa vle di, w ap konn sa m manje, m ap konn sa w manje, w ap konn si m dòmi byen, si m leve byen. E lè sa vi a pral bèl. Lè sa, e lè sa m prepare anpil bagay. M santi m pa ta ale toujou. Sèl pwoblèm li ye, chak moun nou rankontre toujou gen yon pwoblèm. Bon, ou konnen parapò moun lakay mwen vin okouran ke m pa ansanm a sa Bleze ankò. Kounya la, si m sòti, yo oblije ap met moun siveye m, si m ap pale a lòt moun. Se pa fèt bagay. Fè m satisfè. Mwen, Cheri se avè w mwen te vle ye. Chak jou espri w.